Premye priyè de gè espirityèl ke nou pral fè, se nan Sòm 94, vèsè premye. Sòm 94, vèsè premye. Sòm 94, vèsè premye. Ann nou li l ansanm. Li di, Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance, parèt. Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance, parèt. Sa se bèl bagay. Se bèl bagay. Lòske w gen, lòske w ti frè. Lè m te lekòl, m te ti frè, m te piti, men m te gen gran frè m nan ki te yon aksyonè. Lè yon moun fè m yon bagay, m pa ka goumen avè l. M konnen m gen yon moun ki ka vin tire vanjans pou mwen. M vle fè w konnen ou menm ki an Kris, ou gen moun ki ka tire vanjans pou ou. Ou pa oblije sibi tout enjistis nan men dyab la. Ou pa oblije pran siyad, zoklo, gagann, pete pye nan men dyab la. Lè dyab la sòti pou l bouli w, lè dyab la sòti pou l malmennen w, gon Letènèl ki ka tire vanjans pou ou. Nan kèlkeswa domèn nan lavi w kote dyab la ap atake w aswè a, pandan n ap fè priyè sa, ke Bondye w ap sèvi a tire vanjans pou ou. Kèlkeswa baka ki refize w dòmi nan mitan nwit, k ap vin grafonyen w, k ap vin bat ou, k ap vin mòde w, k ap vin toufe w, k ap vin paralize w, ou leve nan mitan nwit, ou pa ka pale, bouch ou plen dlo, ou pa ka mouv sou kabann nan, ou rele Jezi, pawòl pa ka sòti, tout baka k ap malmennen w aswè a, pandan w ap fè priyè sa, que le Dieu de vengeance, que le Dieu de vengeance, que le Dieu de vengeance, que le Dieu de vengeance pale pou ou aswè a, au nom de Jésus. Leve men w anlè, n ap sèlman fè priyè sa. Di Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance. Di Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance. Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance. Kat, di l pou kont ou. Senk, monte pi wo. Sis, pi fò. Sèt, pèfeksyon an. Rale fòs ou di, parèt! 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 Bat men w di, Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance. Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance, parèt. Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance, parèt. Dieu de vengeance, Éternel, Dieu de vengeance, parèt. Dieu de vengeance, Dieu de vengeance. Arriba sakataya, rebakata baya garaba saka. Eta ribe de sata, raka saka ribada, reba baba. Parèt aswè a, parèt aswè a, nan dènye nwit sa. Parèt, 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 parèt aswè a, parèt avèk epe w, parèt avèk epe w, parèt avèk koulin ou, parèt avèk kout pwen, parèt avèk kout pye, parèt, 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 parèt. M bouke parèt, m bouke parèt, nou bouke parèt, bouke soufri parèt, bouke goumen parèt, bouke malmennen parèt, bouke avèk kochma parèt, bouke avèk adiksyon parèt, bouke avèk peche parèt, parèt, parèt. Parèt! Dieu de vengeance parèt, Dieu de vengeance, aswè a parèt, parèt avèk epe w, parèt avèk epe w, Dieu de vengeance, aswè a parèt, vin atake sa k ap atake m yo, Dieu de vengeance, aswè a parèt, vin fè fas a sa k ap fè fas avè m yo, Dieu de vengeance, aswè a parèt, vin fè tèt avèk tout sa k ap fè tèt avè m yo, Dieu de vengeance, aswè a parèt, aswè a parèt, aswè a parèt, vin kanpe, vin kanpe, vin kanpe, rantre nan konba pou mwen, rantre nan batay la pou nou, rantre nan konba pou nou, Dieu de vengeance, aswè a, parèt avèk epe w, koupe tout pye satanik ki nan lavi nou, Dieu de vengeance parèt avèk epe w tou limen, ki ka koupe zo, ki ka koupe mwèl, koupe pye dyab la ki nan nanm nou, koupe pye dyab la ki nan lespri nou, koupe pye Satan k ap maltrete nou, aswè a parèt, Dieu. pale avèk nou. Koupe tout pye dyab la ki sou kou nou aswè a, avèk epe w, avèk epe w, avèk epe w. Dieu de vengeance, parèt, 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 parèt. Depi se espri satanik k ap ban nou pwoblèm, depi se baka ki vin kraze fanmi nou, depi se dyab ki vin pou detwi fwaye nou, ki vin pou kraze maryaj nou, Dieu de vengeance, Men le ciel apparaît, men Jésus apparaît, men le Saint-Esprit apparaît, men lame syèl la parèt, men l ap parèt avèk epe l nan men l, men l ap parèt avèk pwovizyon w bezwen, men l ap parèt avèk gras ou genyen, men l ap parèt avèk benediksyon w bezwen, men l ap parèt, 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 parèt. Atake lènmi an, Dieu de vengeance, atake mechan, Dieu de vengeance, atake advèsè, parèt, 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 rantre nan maryaj la, ènmi an vle kraze a, Dieu de vengeance, rantre nan fwaye a, dyab la vle divòse a, Dieu de vengeance, rantre nan fanmi an, dyab la vin pou met tèt anba, rantre nan lavi timoun yo, dyab la vin pou gaspiye a, parèt Dieu de vengeance, parèt nan Shekina, parèt nan tabènak de glwa, parèt nan kanpis yo, parèt nan Betèl yo, Dieu de vengeance, Dieu de Gade Bondye k ap parèt, gade Bondye k ap parèt pou yon fanm lakay li kounye a, ki sou kabann nan, k ap parèt kounye a, kote w ye a, w abiye an woz, men le Senyè ap parèt pou ou kounye a, kote w ye, sou galri Kwadèboukè a, w ap tande priyè sa a, gade Bondye k ap parèt. Frape yo, frape yo, frape yo, frape yo, elimine yo, delala yo, parèt Senyè avèk epe w, koupe ren, koupe jarèt, koupe jwenti, koupe kou, aswè a. Dieu de vengeance, Dieu de vengeance, nou gen twò lontan n ap pran baf nan men Satan, nou gen twò lontan n ap pran zoklo nan men Satan, nou gen twò lontan n ap pran siyad nan men Satan, nou gen twò lontan n ap pran kalòt nan men Satan. Men aswè a, nou remèt ou kay la, nou remèt ou ministè a, nou remèt ou fanmi lan, nou remèt ou lavi nou. Parèt, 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 degaje w, degaje w, degaje w. Mande l pou l parèt, mande l pou l kanpe, mande l pou l avanse, avanse sou mechan, avanse sou baka, avanse sou Parèt nan kay la, parèt nan kay la, parèt nan fanmi an, parèt nan lavi mwen, parèt nan biznis nou, parèt nan bilding nan, parèt nan legliz la, parèt nan sante nou, parèt nan lespri nou, parèt nan may nou, parèt nan travay nou. Mande l pou l parèt, parèt, parèt. Frape men w, frape men w, frape men w. Frape men w, frape men w, frape men w. Frape men w, mande l pou l parèt. Aswè a w bouke, aswè a w fatige, aswè a w remèt mèt konba konba, ou remèt mèt batay la batay la. Retire chaj la sou do w, retire chaj la sou do w. Dechaje w, dechaje w. Mande l pou l parèt, mande l pou l parèt, mande l pou l parèt, pou l dispèse advèsè a, pou l dispèse mechan yo, pou l dispèse konplotè yo, pou l dispèse ènmi w yo, pou l dispèse baka yo, pou l dispèse dyab rasyal yo. Parèt! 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 Frape men w, di l parèt, parèt, parèt. Parèt, parèt, parèt. Aswè a. Tande sa. Aswè a. Tonight. W ap make l. You will mark it. Kòm sware kote Letènèl te parèt pou ou. As a night that God showed up for you. Lè w ap rakonte temwanyaj ou, Where you can tell your testimony, ou gen pou site dat aswè a. You will cite to that tonight's date. M di lè w ap bay temwanyaj la. I said when you're gonna share the Lè w ap bay testimony, temwanyaj when la, you're gonna tell your w ap testimony, site dat aswè a. You will date tonight. Di parèt! Say, show up! Aswè a nou pral fè dènyè priyè. Tonight we're going to pray the Men dènyè priyè nou pral fè a. But the last prayer we're Pandan nou pral fè l, while we're going to pray, kèlkeswa kote w ye nan sal la, wherever you are in this house, si w nan twa kategori if you're in three categories mwen te pale yo, that I talked pandan nou pral fè dènyè priyè sa we're going to pray this last m ap mande w avanse devan. I'm asking you to come forward. Paske sware sa, Because this night se sware delivrans. is your deliverance Si w gon bagay nan lavi If there's something in your life epi ki kenbe w, that keeps you yon bagay ke w kenbe, something that you w ap goumen avè l that you're struggling with tout tan, all the time, men w pa janm ka brize but you can never break it. Petèt yon fòm d'addiction. It might be a form of addiction. Li ka bwè, li ka mariwana, li ka pònografi, li ka fònikasyon, li ka adiltè, li ka kèlke, li ka mansonj, li, men konsa tou, li ka nenpòt lòt bagay. Men se yon bagay, chak tan ou di non, m pa pral fè l ankò, men w twouve jwenn tèt ou ap fè l ankò. O non de Jezi de Nazarèt. Donk, pandan n pral fè dènyè priyè sa, sa se sware kote Bondye ap parèt pou w, kèlkeswa kote w ye, si w santi gon bagay nan lavi w ki pi fò pase volonte w, pi fò pase volonte w, chak tan ou vle kite l, epi w twouve w nan menm sitiyasyon ankò. Kote w ye a, avanse devan o non de Jezi. Paske sware sa, se sware kote Letènèl ap parèt pou w. O non de Jezi. Kote w ye a, avanse devan. O non de Jezi de Nazarèt. Gen jèn gason ki la, se chèn mastirbasyon. Gen jèn fi ki la, se chèn mastirbasyon ki bezwen pete nan lavi yo. Ou genyen jwè seksyèl, ou genyen sex toys lakay ou. Aswè a la, pandan anpil moun ap avanse devan, Bondye ap brize. Chak tan bagay sa rive nan anndan w, ou santi w mal alèz, ou santi w mal alèz, ou santi w sal, ou santi w wont, men w pa janm ka brize. Aswè a, se sware delivrans. Kote w ye anndan kay la? Aswè a, se sware delivrans ou jèn fi. O non de Jezi, la men de Dye ap vizite w aswè a. Paske Bondye di m tande priyè w la pou parèt. E m ap parèt pou ou aswè a. Aswè a, dezyèm kategori, se moun ke dyab la mare avèk lapè. Ou gon seri de bagay, ou gon pè ble, yon pè tèrib. Gen kèk moun ki la, ki pa janm ka pran volan machin, paske w toujou pè. Ou santi w pral antre, machin pral monte sou ou, w ap fè aksidan. Pè sa, fò l ale, fò l ale aswè a, o non de Jezi de Nazarèt. Gen moun ki pè pou lavi yo pa fini mal. Gen moun ki pè pou pa echwe. Bon, gen tout kalite de pè. O non de Jezi, ou pè pou kont ou. Gen kèk nan nou la, menm yon limyè ou pa ka etenn lè w ap dòmi, paske w gon pè ki mare w. Aswè a, le syèl ap libere moun de tout fòm de pè. O non de Jezi de Nazarèt. Si w nan kategori sa a, avanse devan. O non de Jezi de Nazarèt. Twazyèm kategori. Nou te di konsa ke nou pral fè apèl avèk yo menm. Se nightmare. Moun k ap plede fè kochma nan nwit w ap dòmi. W ap fè kochma, w ap fè nightmare. Ou santi yon bagay ap peze w. Lè w vle leve, ou pa ka leve. Lè w ta vle pale, ou wè bouch ou plen dlo, ou pa kapab pale, ou imobil devan kabann nan. E gen kèk moun, pandan yo imobil la, yo santi yon bagay ap vyole yo pandan yo sou kabann nan. Donk aswè a, se sware kote Bondye ap libere. O non de Jezi de Nazarèt. Leve de men w anlè. Nou pral chante viktwa an Jezi, Sovè mwen pou toujou. Viktwa an Jezi, Sovè mwen pou toujou. Kris ban mwen laviktwa avèk san presye. Li te renmen m avan m konnen l. Men jodi a nan amou sa, Kris ban mwen laviktwa. Aswè a, se sware o non de Jezi. Senyè, mwen mande w aswè a, pa kite yon jèn gason sòti la pou l pa libere o non de Jezi. Pa kite yon jèn fi sòti la pou l pa libere o non de Jezi. Menm jan w te libere m dè zane de sela, mwen mande w libere yo de tout fòm de pè, de tout fòm de fobi, de tout fòm d'adiksyon, de tout fòm de kochma, o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Alelouya. Yeah. Presye. Leve de men w. Li te renmen. Men jodi a, nan amou sa, Kris ban mwen laviktwa avèk san presye. Alelouya, viktwa, viktwa an Jezi, Sovè mwen. Tout moun leve vwa, chante l avèk tout fòs. Di viktwa an Jezi, Sovè mwen. Oh, toujou. Kris ban mwen laviktwa avèk san presye li te renmen. Kote w ye a, kanpe devan televizyon. Avan de se devan televizyon an, le syèl ap vizite. Kris ban mwen laviktwa avèk san. Di viktwa, Sovè mwen pou toujou. Viktwa an Jezi. Pou toujou. Kris ban mwen laviktwa. Èske w kwè sa w ap chante a? Èske w kwè li? Li te renmen. Nan amou sa, leve men w anlè di, Kris ban mwen yon epe, yon epe avèk san presye. Kris ban mwen yon epe avèk san presye. Kris ban mwen, Kris ban mwen yon epe. Hey! Presye. Kris ban mwen yon epe. Presye. Jezi, Jezi ban mwen yon epe. Papa ban mwen, papa ban mwen yon epe, yon epe, yon epe, yon epe. Papa ban mwen. Hey! Papa! Yon epe! Bondye apèn montre m la yon jèn fi, lè w ap dòmi, ou santi w ap transfòme an bèt. You feel like you're shifting into animal. Gen kèk fwa ou santi w ap transfòme an bèt. Sometimes you feel you're transforming to animal. Nan dòmi. E gen kèk fwa ou menm gen sansasyon an je klè. You may have that feeling On dirè ou ta vle pran kat pat. It's as if you're gonna Kèlkeswa kote w ye la, nan sal sa, oubyen si w nan kanpis nou yo, oubyen si w lakay ou, ou menm ki gen sansasyon bèt sa, Bondye libere w. Swa delivre, delivre, delivre. Espri bèt sa, espri bèt sa, espri a kat pat sa, o non de Jezi de Nazarèt. Deyò, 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 deyò. Libere l. Free him. Kounye a. Now. O non de Jezi. In the name of Jesus. O non de Jezi. Name of Jesus. O non de Jezi. In the name of Jesus. De Nazarèt. Of Nazareth. Kounye a tout moun ki la. Now everyone here. Leve men w anlè. Raise your hands. Repete pawòl sa yo. Repeat these words. Di Senyè Jezi. Say, Lord Jesus. Mwen remèsye w. I thank you. Pou pawòl ou. For your word. Aswè a. Tonight. Ou fè m konnen. You let me know. Ke w pa kreye m. That you did not create me. Pou m esklav. To be a slave. Ou fè m konnen. You let me know. Ke w pa kreye m. That you didn't create me. Pou anyen domine m. For nothing to dominate me. Mwen deklare. I declare. Nan minit sa. Right now. Pa gen anyen. There's nothing. Pa gen anyen. There's nothing. Pa gen anyen. There's nothing. K ap domine lavi m. That will dominate my life. Eksepte Jezi. Except Jesus. Pa gen pèsòn. There's no one. K ap domine lavi m. Who will dominate my life. Eksepte Jezi. Except Jesus. Eksepte Jezi. Except Jesus. Tout sa k mare. Everything that has me bound. Nan panse. In my mind. Nan emosyon. In my emotions. Nan kò m. In my body. Nan panse. In my thoughts. Nan emosyon. In my emotions. Nan kò m. In my body. Jodi a. Today. Aswè. Tonight. Par la puissance. By the power. Du Saint-Esprit. Of the Holy Spirit. Mwen pete chenn nan. I break the chains. Mwen pete chenn nan. I break the shackles. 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 Mwen pete chenn nan. I break the chains. Mwen pete chenn nan. I break the chains. O non de Jezi. In the name of Jesus. Espri de pè. Spirit of fear. Ou pa gen otorite sou lavi m. You have no authority over my life. Espri adiksyon. Spirit of addiction. Espri adiksyon. Spirit of addiction. Tout fòm d'adiksyon. All forms of addiction. Ou pa gen otorite nan lavi m. You have no authority over my life. Tout fòm d'adiksyon. All forms of addiction. Adiksyon bwè. Addiction of drinking. Adiksyon bwè. Addiction of drinking. Adiksyon fimen. Addiction of smoking. Adiksyon manje. Addiction of eating, Adiksyon sèks. Addiction of sex. Adiksyon pònografi. Addiction of pornography. Tout fòm d'adiksyon. Every form of addiction. Ou pa gen otorite sou lavi m. You have no authority over my life. O non de Jezi. In the name of Jesus. De Nazarèt. Of Nazareth. Aswè. Tonight. Pwisans ou brize. The power broken. Deyò. Out. Deyò. Out. de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Tout espri de pè. Au nom de Jésus. Mwen pran otorite sou ou. Pè fènwa. Pè nan nwit. Pè bèt. Pè kondwi. Pè echwe. Pè egzamen. Pè machin. Pè lòt moun. Pè pale an piblik. Pè ret nan kay. Pè egzamen. Pè egzamen. Pè doktè. Tout kalite de pè ki nan lavi mwen. Aswè a, mwen pran otorite sou ou. O non de Jezi. Deyò! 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 O non de Jezi. Tout kochma, tout move rèv k ap fè m goumen nan dòmi, k ap fè m soufri nan dòmi, k ap fè m monte yon kalvè nan dòmi, tout espri k ap vin peze mwen, tout espri k ap vin atake mwen, tout espri k ap vin gafonyen mwen, tout espri k ap tounen bèt pou vin entimide mwen, tout espri ki sòti pou mare mwen, pou arete mwen, pou tire mwen nan dòmi aswè a. Mwen pran otorite sou ou. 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 O non de Jezi m ap sèvi a. Deyò! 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 O non de Jezi de Nazarèt. Kounye a leve de men w anlè. Ou fin priye. Ou kapab resevwa kounye a. Sèlman resevwa. Kèlkeswa adiksyon ou genyen an. Kèlkeswa pè ou genyen an. Kèlkeswa bagay k ap nwi w nan nwit la. Move rèv yo. Kochma yo. Kèlkeswa sa w genyen. Panse avè l kounye a. Kounye a se pa avè w m ap pale non. M ap pale avèk sa k nan lespri w la kounye a. M ap pale avèk vye panse sa. M ap pale avèk vye imaj sa. M ap pale avèk vye atak sa. O non de Jezi. Ou kapab sèlman resevwa kounye a. Paske la men de Dye pral touche w kote w ye a. O non de Jezi. La men de Dye ap vizite w kote l ye a. Menm jan l te vizite Eli avèk Elize. O non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Kounye a, o non de Jezi, mwen pran otorite sou tout espri ki la, ki dèyè adiksyon, tout fòm dadiksyon, tout fòm dadiksyon, espri fimen, espri bwè, adiksyon fimen, adiksyon bwè, adiksyon aza, adiksyon fimen, adiksyon bwè, adiksyon aza, espri ki dèyè adiksyon fimen, adiksyon bwè, adiksyon aza, espri ki dèyè adiksyon bwè, adiksyon fimen, adiksyon aza, espri ki dèyè adiksyon bwè, adiksyon fimen, adiksyon aza. O non de Jezi, rèn yo brize. Deyò, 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 deyò. Adiksyon avèk pònografi, adiksyon a pònografi, adiksyon a pònografi, adiksyon a mastibasyon, adiksyon omoseksyalite, adiksyon fònikasyon, adiksyon peche seksyèl, adiksyon avèk sèks. O non de Jezi de Nazarèt, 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 libere l! Libere l! Libere l! Libere l! Libere l! Libere l! Libere l aswè a! Deyò! Libere l! Libere l! Libere panse l! Libere panse l! Libere panse l! Libere panse l! Gon moun ki santi son bagay k ap sòti nan tèt ou kounye a. Se vye move panse yo. Vye move panse yo. Bondye ap rale l. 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 Ou goumen avèk move panse sa yo. Ou goumen avè yo. Tout lajounen yo vin nan tèt ou. Ou pa ka pran kontwòl sou yo. Aswè a, Bondye ap libere w. Libere! Libere! Libere nan sal sa. Sois libéré. Be free. Sois libéré. Be free. Sois libéré. Be free. Sois libéré. Be freed. Kounye a m pran otorite. Tout espri de pè ki nan sal sa la. Espri de pè. Bondye pa ban nou espri de pè. Espri de pè. Espri de pè ki kontwole lavi manmzèl. Manmzèl toujou ap tranble. Li pè tout bagay. Ou fè l pè tout bagay. Ou fè l pè tout bagay. Li pè kondwi. Li pè machin. Gen kèk fwa l menm pè al legliz. Li pè tout kalite de bagay. Li pè fè nwa. Li pè tout kalite de bagay. Pè irezonab. Espri de pè. Tout espri de pè ki nan sal sa la. Tout espri de pè. Tout espri de pè. Tout espri de pè. Gon moun ki la. Satan mare w avèk pè de la wont. Pè de la wont. Pè de la wont. Gon pakèt bagay ou te ka fè nan lavi a. Ou pa janm fè yo. Paske w pè pou pa wont. Ou pè pou pa wont. Aswè a, tout fòm de pè, tout fòm de pè, o non de Jezi, nou brize pwisans ou. Deyò, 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 deyò. Libète o non de Jezi. Freedom in Jesus' name. Libète o non de Jezi. Freedom in Jesus' name. Libète o non de Jezi. Freedom in Jesus' name. Libète o non de Jezi. Freedom in Jesus' name. Libète o non de Jezi. Freedom in Jesus' name. Libète o non de Jezi. Freedom in Jesus' name. Aswè a. Tonight. O non de Jezi de Nazarèt. In Jesus' name of Nazareth. Tout espri. Every spirit. Kochma. Of nightmare. K ap nwi moun. Troubling people. Nan rèv. In their dreams. K ap fè moun. Causing them. Soufri nan rèv. To suffer in their dreams. Tout espri. Every spirit. Ki pran fòm animal. That take form of animals. Fòm kochon. Fòm bèf, fòm sèpan, fòm kabrit, fòm skòpyon, fòm zanblolit, fòm mabouya pou atake moun nan dòmi. O non de Jezi, tout espri demonyak ki pran fòm animal pou vin nwi moun nan dòmi. O non de Jezi, tè, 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 tè. Gon moun k ap plede fè rèv la ke l anba lanmè. Li toujou ap fè rèv ke l anba dlo. Toujou ap fè rèv ke w anba dlo. Ou toujou ap fè rèv anba dlo. Ou konn wè, ou konn wè se kankou w anba dlo avèk pwason. W ap naje. Tout vye rèv anba dlo. Tout vye rèv anba dlo. Tout vye rèv anba dlo. Tout vye espri lasirèn k ap bay moun move rèv. O non de Jezi, pwisans ou brize aswè a. Tè, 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 tè. Espri lasirèn, espri labalèn k ap mennen moun anba dlo. Espri lasirèn, espri labalèn, espri lasirèn, espri labalèn, espri agwe. O non de Jezi de Nazarèt, kèlkeswa kote w ap tande m nan, tè, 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 tè. O non de Jezi. In the name of Jesus. Libète. Freedom. Libète. Freedom. Nan tout sal sa. In this house. O non de Jezi de Nazarèt. In Jesus' name of Nazareth. Leve men w anlè. Raise your hands. Di Senyè Jezi. Say, Lord Jesus. Mwen remèsye w. I thank you. Paske w aji nan lavi m aswè. For moving in my life tonight. Mwen remèsye w. I thank you. Paske w delivre m aswè. Because you delivered me tonight. Mwen deklare. I declare. Tout fòm dadiksyon. All forms of addiction. Yo pa gen okenn otorite nan lavi m. They have no authority over my life. Mwen deklare tout fòm de pè. I declare all forms of fear. Pwisans yo brize nan lavi m. Their power is broken off my life. Mwen deklare. I declare. Tout kochma. All nightmares. Yo pèdi otorite yo nan lavi m. They lost their authority over my life. Mwen resevwa libète. I receive my freedom. A 100%. 100%. O non de Jezi. In Jesus' name. Mwen deklare aswè. I declare tonight. Mwen kòmanse. That I've begun. Yon nouvèl vi. A new life. Yon nouvèl sezon. A new season. M ap respire yon lòt jan. I'm breathing differently. M ap mache yon lòt jan. I walk differently. M ap viv yon lòt jan. I will live differently. M ap konpòte m yon lòt jan. I'll behave differently. Paske m jwenn delivrans mwen aswè a. Because I received my deliverance O non de Jezi. tonight. In Jesus' name. Bat men w di, m jwenn delivrans mwen. I found my deliverance. Ou kapab retounen nan plas ou. You may go back to your seats. Ou kapab retounen nan plas ou avèk pawòl sa yo. You may go back to your seats with these words. Ban m priye pou moun ke la main de Dieu touche. Let me pray for those who God's hand touched. Kèk moun ki nan sal la. A few people in this house. Nan diferan kanpis yo. In the different campuses. Kòmanse priye pou yo o non de Jezi. Start to pray for them in Jesus' name. Moun ki atè yo, kenbe, Those on the ground, priye pou yo o non de Jezi. keep them and pray for them in Jesus' name. De Nazareth. Of Nazareth. Alelouya. Hallelujah. Priye pou yo o non de Jezi. Pray for them in Jesus' name. Nan diferan kanpis yo. In the different campuses. Nou deklare libète. We declare freedom. Libète nan tout sal la. Freedom all over this house. Libète nan tout sal la. Freedom all over this house. What happened to my sister here tonight? Sa ki te pase sè mwen aswè a. Alelouya. Libète, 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 libète. Freedom, freedom. Libète. Freedom. Pandan w nan sal la. While in this house, Chenn yo pete, mwen libere. Chains are broken, I've been set free. Chenn yo pete, mwen libere. My chains are gone, Jezi I've been set free. a sove, a ban m laviktwa. Jesus has set me Kòm yon free. rivyè. As a river, Li plen m ak jwa. He filled me with joy. Gade yon amou, papa, gade yon gras. What a love, God, what a grace. O non de Jezi de In Nazareth. Jesus' name of Nazareth. O non de Jezi de In Jesus' Nazareth. name of Nazareth. O non de Jezi. In Jesus' name. You can just leave her. M deklare libète, libète pou li. Libète pou li, libète pou li. Délivré de la tête aux pieds, délivré de la tête aux pieds. Délivré de la tête aux pieds. Espri demonyak, pwisans ou brize. O non de Jezi. O non de Jezi. Tout vye espri demonyak ki pase pa tatou sa tou. M brize pwisans ou aswè a. O non de Jezi. Li libere de la tête aux pieds. Li libere de la tête aux pieds. Kontinye priye pou li, avanse la. Ban m priye pou sè m ki la, o non de Jezi. Nan tout kanpis yo, ann yo priye. Chenn yo pete, mwen libere. Jezi a sove, a ban m laviktwa. Alelouya. Sèvant de Letènèl, sa k pase w aswè a, o non de Jezi de Nazarèt? Kisa k pase aswè a? M di Bondye mèsi. Ou di Bondye mèsi, sa k pase? Paske depi premye jou 40 lan m ap vini la. Depi premye jou 40 lan? M di Seyè a, m bezwen delivrans. Ou di depi premye jou 40 lan, w ap di Senyè m bezwen delivrans. M bezwen delivrans paske m santi tèt mwen se tankou yon moun ki vle fè yon stroke ak anpil panse. M gen yon doulè nan senti ak anba ti vant, m ap panse, m di m kwè se kansè m gen paske m gen yon kouzin mwen ki fè kansè. M ap di Senyè m pa vle al lopital, m ap plede bwè konprime chak lè doulè a pran m. Menm nan travay mwen tout moun ap di m al lopital, al lopital, m pè ale. M di m pa vle se kansè sa vin pote m nan tèt. li ban m yon kranp, li ban m yon tèt fè mal chak jou. M gen yon tèt fè mal m pa ka sipòte. Men aswè a, m te di Bondye, men lè m ap chante, m santi tèt mwen vle eklate. M di, Seyè, fè yon bagay pou mwen. M vle w touche m aswè a paske se sèvant ou m ye, m travay lakay ou, m vle sa. Epi pandan ke m t ap priye, epi m santi gon bagay ki tankou se yon moun ki pouse m. Ou di pandan w ap priye, w santi kankou yon moun pouse w? Tankou se yon moun ki pouse m, epi m tonbe. Pandan m tonbe, m kouche, m kouche atè a, epi tankou m wè se yon moun, de moun ki parèt bò kote w, ki di aswè a, ou jwenn delivrans ou an, epi m santi yon bagay k ap sot nan tèt mwen, tèt mwen cho, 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 m pa ka sipòte, m ap di, woy, woy, sa sa ye nan tèt mwen, pandan m kouche atè a, m ap di sa sa ye nan tèt mwen, epi lè m pantan, m wè se atè a m te, m di Bondye mèsi, paske m pa t santi m kapab vre, menm mari m eksplike sa, l ap di cheri, ou pa kite w strese, pa kite w strese, èske se pou timoun yo? M di l non, se pa pou timoun yo. M jis pa vle di l sa pou l pa strese paske mari m kondwi truck, m pa vle pou l gen pwoblèm sou truck lan. And then m pa vle eksplike sa, men m te mande Bondye. Bondye libere, gade m pou yon moman. Aswè a, Bondye libere w. Gade m pou yon moman. Aswè a, gade m pou yon moman. Bondye libere w de la peur. Tout espri pè ki nan lavi w, pwisans yo brize nan lavi w a jamè o non de Jezi. M deklare w ap antre lakay ou aswè a avèk tèt ou frèt. Ou libere, ou libere, ou libere. Ni ou pa fè kansè. Ni ou pa fè kansè. Ou tande sa? Ni ou pa fè kansè. O non de Jezi. Sois libéré de la tête aux pieds. Bay Bondye yon bèl aplodisman pou li. Alelouya. Let me pray for my sister. What's going on here with my sister? What happened with her? What happened, my sister? What happened here tonight? Sa k pase aswè a? Well, this is the story of my life. I've been praying. I've been coming to the 40 day almost every year. M mande Bondye pou m marye, pou l marye m. Tout kondisip mwen, tout moun, tout marye yo fè vi, yo gen timoun, mwen menm. Every year, kòmsi se yon pil love vagabon, oubyen mari moun, se yo menm ki toujou wè nan mwen. So m gen pè sa, m di Bondye chak ane, èske se konsa l ap kite m? Tout lòt bagay, se yon fight. And I'm asking God, like, kisa pou m fè ankò? M pa konn sa pou m fè ankò. And what happened tonight? Pandan ke n ap priye an, epi lè w di esprit de peur, epi espri k ap vini nan rèv, toujou ap fè rèv. Toujou gon bagay k ap vin batay, yon bèt k ap vole sou mwen, oubyen whatever. Yon gason, fi, gon fi nwa menm depi l vini. Se toujou yon fight, epi m santi yon kouran pran mwen. Ou di aswè a ou santi yon kouran pran w? M pa ka kanpe. Ou di aswè a ou santi yon kouran pran w? Yes, kouran l ap mache nan tout kò m, l ap mache nan men m, nan tou de men m yo. L ap mache nan tout kò m. M pa ka kanpe. Bezwen Jezi parèt pou mwen aswè a pou l chanje vi m. Well, li deja parèt pou ou deja. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Sèlman leve men w anlè. Au nom de Jésus. Sèvant, gade m pou yon moman, au nom de Jésus. M deklare, m deklare au nom de Jésus, ou libere de la tête aux pieds. Ou libere de la tête aux pieds. Ou libere de la tête aux pieds. Au nom de Jésus de Nazareth. Gade, sa k pase, my sister? What happened? Sa k pase w aswè a? Mwen soti Montréal. Ou soti Montréal, wow. Wi, se premyè fwa mwen vini. Se premyè fwa w vini. Mwen, m ka di se Bondye ki voye m espesyalman pou m wè w, paske depi 27 fevriye, m te chita lakay mwen, m santi yon bagay tonbe sou do m, sou kou m anfèt. Depi lè sa, m malad anpil, mwen fè anpil egzamen, yo pa janm wè sa m gen. Tout bagay ap mache nan kò m toutan. Talè an lè w ap pale an ou di gen yon moun lè l ap dòmi li wè se tankou gen bèt ki sou li oubyen l ap transfòme. Ki se ka pa m paske moun yo di mwen posede pa lejyon, anfèt m pa konnen men se menm fanmi m ankò ki fè ekspedisyon dèyè m. Ou konn gen sansasyon ke w ap transfòme an bèt? Non, men m santi konn bagay chita sou do m, men anpil bag bèt k ap mache anndan m. E konsa m santi l. Men m te fè vizyon ke mwen wè mwen nan Shekina, ou poze men sou mwen 2 fwa m tonbe, bagay yo pa sòti. Aprè m di ke fò m wè pastè Gregory pou m di l mwen pa delivre. Apre sa mwen wè w, ou pral priye pou kòmanse sèvis lan. Epi m wè w ap file lang ou ban mwen, w ap fè m grimas. Kounye a m fè l tou. Lè m ap avanse m wè s on lòt vizaj. Kounye a m te fin di mari m fò m vini nan Shekina paske Bondye fè m konnen ke se sèvitè de Dye sa ki pou poze men sou mwen. Aprè li di gen moun ki di non si l ap fè w grimas sa ke li p ap ka fè anyen pou ou. M di non se plan enmi an m ap vini. Pi talè an lè w ap priye an m santi on fòs ki lage m atè men an menm tan bagay ki sou mwen yo m pa konn si se anpil m pa konn kisa yo ye se premye fwa m malad konsa m pa vrèman ka fè anyen m pa janm dòmi m pa janm manje epi m gen pastè ki abitye priye sou tèt mwen m tonbe men bagay yo toujou la. Écoute, gade m bon moman. Il semble que zye w fikse anpil sou pastè. Zye w pa dwe fikse sou pastè. Nenpòt pastè zye w fikse sou li, Satan le dyab pral pran figi l pou nwi w e desevwa w. Zye w pa dwe fikse sou yon pastè, li dwe fikse sou Jezi. Alelouya. Li dwe fikse sou Jezi. Jezi ap delivre w aswè a. Konbyen tan, konbyen tan ou genyen depi sa? Konbyen tan? Depi ki lè? Ane sa, 25 fevriye. 25 fevriye. Wi. Men sa m pral di w pou fè. Sòm 118, 3 fwa pa jou. Elles m'environnaient, elles m'environnaient comme des abeilles. Au nom de l'Éternel. Je les taille en pièces. Yeah. M pa vle priye pou ou aswè a, paske m pa vle fwa w nan yon òm. M vle w pran Sòm 118. Avèk Sòm 118, Bondye ap delivre w pou kont ou, epi w ap bay temwanyaj. Retounen Montréal avèk ki Sòm? 118. Qu'il soit fait selon ta foi. Au nom de Jésus. Bay Bondye yon bèl aplodisman pou li. Alelouya. Where's there somebody? Let me pray for that sister. The other sister. No, not her. Let me pray for that sister. Hallelujah. Let me pray for her. What's going on with her? What happened tonight, my sister? Chenn yo pete, mwen libere. Jezi a sovè a, ban m laviktwa. My sister, just stand for a moment. Look at me for a moment. What happened tonight? I've been struggling for a long time. You've been struggling for a long time? With impure thoughts. Ok, avèk panse enpi, ok. With the masturbation, pornography, it started when I was a young girl. Li kòmanse depi lè w piti. Ok. Toujou wè bagay ap kouche m lannuit. There are some times, like, I feel there's this force that has intercourse with me, and I wake up and I could feel that something has used my body. And there are some times I be seeing this woman who's trying to engage in sexual acts with me. I'm tired of it. I feel so dirty. Lè Kris vini. Pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan je yo swiye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini. Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan je yo swiye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini. Move lespri te chase lwen lakay. Pami tonm yo te rete nan mizè. Li koupe kò l, lè demon yo anpare. Jezi vini. O, lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Just stand her up, please. Lè Kris vini, dlo nan je yo swiye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris. My sister, look at me for a moment. Look at me. Don't break your concentration. I'm not speaking to you. I'm speaking to the spirit that's using you. Espri Jezabèl. Espri Jezabèl. Espri Jezabèl. Espri Jezabèl. Espri Jezabèl. Ou gen zòrèy pou tande. Pwisans ou brize nan lavi l aswè a. Go! Out! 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 Au nom de Jésus de Nazareth. Have her, have her, have her. You need to receive her. Hold her. Leave her, leave her. Espri Jezabèl, pwisans ou brize. Ou pa gen fòs nan lavi l ankò. Ou pa gen fòs. Ou pa gen fòs. Ou pa gen fòs. Pye w pa gen fòs. Ren w pa gen fòs. Au nom de Jésus de Nazareth, pwisans ou brize nan lavi l. Lavi l. Go! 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 Au nom de Jésus. Libere l de la tête aux pieds. Libere l de la tête aux pieds. Libere l de la tête aux pieds. Libere l, libere l, libere l. Sòti sou li. Out! Leave her alone. Leave her, leave her. It cannot stay. Just leave her. Let me pray for my sister here. Yes, my sister here. Yes. Sè mwen, sa k pase aswè? Sa k pase w aswè a? M ap goumen avèk yon, oh. W ap goumen avèk kisa? M ap goumen avèk yon movèz espri depi anviwon 2 zan. Depi anviwon konbyen? 2 zan. 2 zan. Epi, m fè anpil efò pou mwen, m eseye priye anpil, m pase prèske 80 pousan tan m ap priye pou m wè kisa ki kenbe l nan vi m, paske se yon espri Jezabèl. M rive nan yon nivo, paske li pa t chase, m pa t konn kòman pou m te priye avan pou l te chase, li fini pa penetre nan panse m. Kounye a li ban m palpitasyon. Kounye a, nan nivo ke l ye la, chak fwa m pral priye, li enflechi vwa m. Pandan m ap priye, vwa m tou etenn. M pa ka priye, epi pou m pa gen vwa. Kòman w fè konn se yon espri Jezabèl? Kòman w fè konn se yon espri Jezabèl? Paske m te vin la deja, epi apati de ansèyman ou fè yo, epi m vin idantifye, paske m pa t konn ak kisa m t annafè avan. M pa t gen okenn fòmasyon sou sa pou m te konnen ak kisa, bon, ak kisa m t annafè, epi l fini pa penetre nan panse m paske l pa t chase. Apati de ansèyman yo, m konn manifestasyon l fè, m vin konn kisa l ye. Epi, lè ou pale de tout peche ki ka kenbe l nan lavi yon moun, m eseye gade lavi m pou m wè kisa nan mwen menm ki ka kenbe l. Mwen priye anpil sou sa. Li febli, men l pa janm sòti. Olye l sòti kounye a, piske li pa t konn anpeche m priye, men lefètke priyè m yo kòmanse pote fwi, l ap bat kounye a pou m pa ka priye. Lè m priye, lè m ap louwe, li enflechi vwa m. Kòman sa ye? Kòman sa ye pou ou pa rapò a kolè? Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Satan terib. Get a rope for a second. Pandan n ap pale a, pandan w ap pale a, youn nan bagay m tande nan lespri m, kòman sa ye pou ou pa rapò a kolè? M se yon moun ki te trè kolerik. M travay sou li anpil, m pa konsa ankò. Ou pa konsa ankò? Non. Men w te konn fè anpil kolè? Yeah, m te konn fè anpil kolè. Men m pa t menm konn eksplike m poukisa m te konn fè kolè, paske m konn ap, m di, m pa wè rezon pou m mete m an kolè. Men m te konn fè kolè. Ou annik rete konsa epi w an kolè. Yeah. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Leave. In the name of Jesus. Ou mèt jis kenbe l. Au nom de Jésus de Nazareth. Espri Jezabèl. Espri Jezabèl ki antre nan lavi l nan pa pòt kolè. Jezi pataje, Jezi padone l de kolè li. E le Sentespri de Dye pran kontwòl lavi l. Donk, espri Jezabèl, ou pa gen otorite nan lavi l ankò. Aswè a, se dènyè sware nan lavi l. Au nom de Jésus de Nazareth. Espri Jezabèl, au nom de Jésus, deyò! Deyò, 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 al fè wout ou. Libere l! Au nom de Jésus de Nazareth. Mwen deklare li libere de la tête aux pieds. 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 Kò, kò a pa pou li. Li pa pou ou. Kò a pa pou ou. Kò a pa pou ou. Kò a pou Jezi. Au nom de Jésus de Nazareth. Mwen deklare sware sa a, se dènyè sware nan lavi l. Li libere de la tête aux pieds. Au nom de Jésus de Nazareth. Get her up for a second. I want you to look at this. I want you to read a lot Galatians chapter 5 verse 22. Galat chapit 5 vèsè 22. Fè l yon tèks ke w li anpil. Galat chapit 5 vèsè 22, li l anpil. Le fruit de l'esprit, l'amour, la paix, la joie. E mande Bondye pou fwi sa yo yon reyalite nan lavi w. Ou libere o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya! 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 Bay Bondye yon bèl aplodisman. Give the Lord a great applause. Pou sèvant lan. Ou libere. Béni soit l'Éternel. Hallelujah. You could go over there. What's going on with her? Èske nou konnen sa? What's going on with her? Do we know? Aprè yon move rèv ke l fè. Aprè yon move rèv? Yes, li wè papa l ki vin nan, li wè papa l nan dòmi. Ki voye yon bagay sou li. Li wè papa l ki voye yon bagay sou li? Nan dòmi? Yes, papa mouri. Ah, papa mouri. Wow. Wow. Satan terib. You spirit of death, you spirit of death, your power is broken over her life. Spirit of death, spirit of suicide, spirit of depression, spirit of death, spirit of suicide, spirit of depression. I said spirit of death, spirit of suicide, spirit of depression. Your power is broken over her life as of tonight. In the name of Jesus Christ. I declare she will not die, but live and tell of the glory of the Lord. She will not die, but live and tell of the glory of the Lord. I declare your mind is sanctified right now. Your mind is sanctified. Your mind is sanctified in the name of Jesus Christ. Get her up for a moment, please. In the name of Jesus. Name of Jesus. In the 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 name of Jesus. Try to get her up again. Try to get her up again. Ou menm ki lakay ou, ke Bondye touche lakay ou. If God had touched you at home, Voye temwayaj ou nan lyen nimewo 7. Send your testimony through link Lyen nimewo 7. 7. Link number 7. Lyen nimewo 7. Link number 7. Pataje temwayaj ou avèk Share nou. your testimony Pou nou with konnen us sa Bondye fè nan lavi ou so we aswè. can know what God did in your life O non de tonight. Jezi de Nazarèt. In Jesus' name of Nazareth. Lyen nimewo 7. Link number 7. Ou menm ke Bondye touche If God had nan touched you diferan campus in the yo. different campuses. Lyen nimewo 7. Link number 7. O non de Jezi de Nazarèt. In Jesus' name Kèlkeswa of kote ou ye, Nazareth. leve men Wherever w you are, raise your hand. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde. God of grace and mercy. Mwen deklare tout délivrance I declare all the deliverance ki fèt aswè a la. that was done tonight Nan sal sa. in this house, Nan diferan campus in the yo. different campuses. Mwen deklare délivrans sa I yo declare sele. The deliverance are sealed. Mwen deklare délivrans sa yo I declare sele. These deliverance are Mwen sealed. deklare yo p ap lite avèk menm bagay yo ankò. They will not struggle against the Yo p ap same lite thing. avèk menm pwoblèm yo They ankò. won't struggle the same problem. Yo p ap mennen menm konba yo They ankò. won't lead the same battle. Nou deklare kote ou ye anndan I declare lakay, at home, nan campus yo, in the campuses, nan sal la, in this house, ou libere a jamè. You're freed forever. Mwen di ou libere a I said jamè. you're freed forever. Ou libere a You're jamè. freed forever. Ou libere a jamè. You're freed forever. Kèlkeswa kote ou gen anvlòp de Salomon, leve Wherever l you kounye a, have m vle priye sou li. Solomon envelope, Au I nom wanna de pray Jésus for de them. Nazareth. Leve In anvlòp de Jesus' name. Salomon. Raise your Solomon Ou menm ki envelopes. poko pran anvlòp de Salomon, If you don't klike have sou your lyen nimewo 3. envelope, M vle priye sou yo. link Dieu de 3. grâce, Dieu de miséricorde. God of grace and mercy. Mwen priye sou tout anvlòp de Salomon I sa pray yo. over all these Mwen mande o non de Jésus de envelopes. I'm asking you Nazareth. in Jesus' name of Tout moun Nazareth. ki bezwen pwovizyon nan men. Everyone who needs Nou provision mande from ba yo you, pwovizyon. give them the provision. O non de Jésus In Jesus' de name Nazareth. of Nazareth. Tout moun ki bezwen pwovizyon Everyone nan who men. needs provision Ba yo from you, pwovizyon give them sirnatirèl. supernatural O non de provision. Jésus. In Jesus' E name. pandan y ap prezante ofrann de Salomon, While they're presenting their mwen deklare Solomon o non de offerings, Jésus ke tout Jesus' name, Sankerib ki nan lavi all the yo Sennacheribs in their tonbe lives plat atè. fall flat O on the non de floor. Jésus, In qui Jesus' vit et qui name, règne who lives and au reigns siècle des siècles. forever and ever. Amen.